Pou n fini, senatè Edo, jodi a m ap gade pwoblèm materyèl lapolis la, epi m di tèt mwen, a, finalman, si Leta pa vle, gèlè mwen pou fon fundraising. Ann ta di si peyi a ta bezwen lajan pou achte yon ekipman la, pou lame, pou lapolis, nan ki kontak ou genyen, ou ka bay bourad? Men menm, gade, wè pou Ayiti, m pral di w yon bagay klè, Edo Zenny ap di w li, m ap repete l tout tan. M pa envesti lòt kote. M envesti dans le sud, m envesti Jakmèl. E m pa gen anyen ke m envesti lòt kote. M pa gen kote pou m kouri. E menm lè m ta gen madanm mwen, pitit mwen, ki m evakye poutèt jan peyi a ye a, men Jakmèl reste et demeure ma ville natale et Haïti reste et demeure mon pays. Sa vle di ke si pou m ede, m ap nan premye ran an. E sa fè m di, m ap pale la a, kè m ap sote, paske mwen di a tèt mwen, si gon bagay k ap fèt sou Jakmèl, jan m tande k ap fèt la, premye nèg w ap wè devan fwon an, se Edo Zenny a mitrayèt li nan men l. Sa a m tou di nou sa, m pa di m ap, m pa di m ap touye moun, m pa di m pral bat bandi, m ka mouri nan premye sòti m nan. Men premye nèg n ap jwenn ekipe kòrèkteman la gramè fransèz se Edo Zenny pou defann peyi mwen. Donk, m pa pral ba w manti pou peyi a, m ap fè nenpòt bagay. E si te gen nèg ki te vle deja, laboujwazi, sa n rele moun k ap fè kòb anndan peyi an yo, yo t ap gentan ranje peyi a. Paske nèg sa yo gen kòb, si chak nèg bay yon 1, 2 milyon dola la, Wi, pou ki sa nèg yo pa met ansanm la, achte yon 3 elikoptè bay peyi a? Achte yon 3 elikoptè bay peyi a? Non, men gon jan pou fè l. Gon jan pou fè l. E se jan an pou nèg yo dakò pou yo fè, pou yo chita, pou yo monte yon òganizasyon, pou n rele l la bourgeoisie haïtienne. Epi kounye an, nèg yo rasanble lajan, epi yo fè un don au pays. Paske y ap viv anndan peyi an. Epi si bezwen, yo mennen yon 2000 nèg la ki konn goumen. Yo mennen yon 2000 nèg la ki konn goumen, ekipe avèk rada, avèk dwòn, avèk tout bagay anlè. Afè de nèg ak kache, m tande, oh wi, nèg ak kache, m pa ka wè l. Gen materyèl pou sa. Pou pran dèyè mi an. Gen materyèl pou sa. Jodi a, monte sou Google. Lame amerikèn, tout lame an Afrik la gen yo. Afrik, wi, m di w. Gen, sa vle di, gen de elikoptè k kanpe anlè la, w ap kouri, ou kache dèyè yon mi, l pete bounda w dèyè mi an. Sa vle di ke gen bagay pou sa. Donk, kounye an, fòk nou eklere. Fòk nou eklere. Fòk nou eklere. Se youn nan pi gwo bagay ke nou gen an Ayiti, nou pa eklere. Nèg la pale, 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 l radote, l radote, l radote, l radote, li pa janm met Ayiti dabò. Li di w tout bagay nèt. Li joure tout moun, men jamè pou l bay yon pwopozisyon. Sèl Ayiti a l pa.